viv. Yo, si w anvi di m yon bagay, m di w. Ah, se pa le moman, se pa le moman, monchè. Ah, w ap fè grimas, man. Yè swa m al nan krèy. Ou menm sa? Ah, ou di m bagay nèg. Fuck, man! Gade yon vwazen m genyen. Ah, ou pa t la, ou te di ou pa gen tan. M pa t gen tan, ou konnen. Fò m regle bagay pastè mwen, ya poko. Alèz. Yo, m rive nan krèy la. Babi zizi, babi do a. Ah, m ap pran ti papa. Oh, gwo bouda, ti bouda. Wè, wè, ou pa vwazen m non. Ah, m pa fè sa. Asize mwen ta wale la. Ou pa t la. Ou te di m pral regle yon bagay, ou pa t la. Fò pa fè sa, fò pa fè sa. E vwazen m ou ye, bòs. Sa k pase? Madanm ou m wè nan krèy la, ou menm. Madanm ou la tou. M ap ba w manti vwazen. Bout drip. E kiyès ou plimen? Hein? Kiyès ou te plimen? Non monchè, m rekonèt ou. M rekonèt vwazin. Pou vwazin nan yon krèy, madan patnè m, m ta pral kite lòt sanzave plimen l. E mwen k plimen l monchè. Se son lòt moun ki te la, m t ap rele w pou vin ede m. Kòm se ou k la.